Yo, sa k pase menm Ti Jè? Ah, ou konnen men nèg poze frè, m pa gen kontwòl ou menm non frè. Ah, m sou sòl la menm, anba pay frè m. M konnen, w ap jwe kabide fanm yo la nèt wi. Oh, ah, monchè, ou konnen fòk n metrize. M konnen monchè, m konnen monchè. Ah, monchè, fò n kenbe. Men sa l ye papa. Ah, monchè. Nou pa ka al vòlè frè m, sa n ka fè a, n ap kraze anpil. Monchè, nan moman la papa, e medam yo la, tout sous mwen la. Men sa l ye frè m. Yo pase m bwè. Yeah. Dat m poze m la, m poko janm ka gen kontwòl vin sou blòk la la non frè m. Oh, anben, e tann pou tann wi frè m. M la lontan la wi frè. Aprè midi sa la menm, fò m pran youn la kanmenm. Tout jan èvè jan. Fò m gen nouvo vyann. Nan moman la tout ti krab fè legim frè. Nouvo vyann m ap veye la menm. Men sa l ye papa, n poze n toujou. Gade anwo anba la. N poze n toujou monchè. Alèz. Oh, m ta jwenn kèk ti grenn k ap sot nan blòk anlè a la. Yo, pandan w di sa papa, pandan w di sa gade yon ti grenn k ap vini anba. Oh, bonswa. Oh, ti cheri, kòman w ye menm? M anfòm, wi, ou menm? M pa janm wè w menm. M pa janm wè w ditou non, m pa mache. Oh, m pa gen kontwòl ou menm nan vil la non. Sa k pase menm? M te ba w nimewo m deja. Oh, mwen, telefòn mwen te kraze, yon lòt telefòn m gen la. Ebyen, sa w ap fè? M t ap gentan gen kontwòl ou deja, cheri. Sa w ap fè? W ap reprann? Ah, non, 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 mèt ban mwen non. 38. Yeah. 00. 06. Jan nou pa vle wè m nan, m pa vle wè nou menm tou. Talè, talè, ou mèt ban m dènye a sèlman, paske m panse m ap ka pran rès.